Haïti, politique et sécurité. Comment mieux comprendre le carnage, ou du moins le massacre à Delmas 32 et l'assassinat du journaliste Diego Charles et la militante Antoinette Duclaire? N ap mare l avèk lòt pwen ki di ke Haïti insécurité, le groupe G9 est-il récupéré par un secteur de la politique? Baton an chanje bout, chanje mèt. Maten Deba se emisyon ki mete sou tab la tout verite. E nou asire n ke nan analiz nou yo, nou asire n ke nou rete donk dan lojektivite e dan lekilib. Ou ka di sa w vle, men lè verite a gen pou l pale sou Maten Deba, nou pale l donk nan emisyon Maten Deba. E aprè asasina moun yo nan Dèlma 32, jounalis Diego Charles e militant Antoinette Duclaire, deba pratikman ouvè donk sou lè rezo sosyo nan peyi a, madam, mesye, tout kote. Men fò nou wè ke jodi an, se kòmsi gon tandans pou ta fè bliye tout rès moun ki mouri donk nan Dèlma 32 yo, egalman Kriswa yo, pou ta mete sèlman dra a sou 2 moun ki se jounalis la ansanm avèk militant Antoinette Duclaire. Se ki toutafè nòmal kèlke pa. Paske se 2 moun sa yo ke yo konnen, ki se 2 moun de metye, ke yo konnen pami moun antwòt ke yo asasinen, ke yo egzekite, madam, mesye, donk nan kad kanaj sa, nan kad masak sa. Men n ap raple pou n di n, se pa sèlman Diego ki mouri. Se pa sèlman Antoinette Duclaire ki asasine. Se pa Geffrard, polisye Geffrard sèlman. Se pa Geffrard sèlman ke yo asasine, madam, mesye. E n ap pale prè d'une vingtaine de personnes, ok, d'une vingtaine de personnes ke yo asasine nan nwit sa. Byen antandi, rapò FGKL drese yon rapò de 25 a 30 jen ki prèske a 60 moun, e rnddh menm li gen rapò pa li. Donk, gen plis ke 15 moun de sa ki chif ke y ap, nou tande y ap pale de yo, donk, madam, mesye, sou lè rezo sosyo. Ok. Nou tande anpil konsiderasyon tou. Paske pa bliye ke gen plizyè tandans. Gen lopozisyon, gen le gouvèneman, gen yon batay la. Nou tande plizyè, plizyè, plizyè entèvansyon. E ou konnen ke rezo sosyo yo, gen de moun ki pa gen limit, donk sur les réseaux sociaux. La premyè choz, se isi an nan Maten Deba, yon polisye te rele. Èske l fè pati de seksyon 9 oubyen èske l pa fè pati de seksyon 9 nan maten, lè Esaü César fin pale, polisye a te rele, li bay esplikasyon, ok, sou kòman fim nan pase, de lè yo asasinen Guerby an avèk lè ke lòt gwoup la vini dan la sware pou asasinen lòt moun yo, madam, mesye, a Dèlma 32, egalman a Kriswa. Se te isi a nan Maten Deba. E sèt emisyon è disponib, ou kapab al tande l dan lè zachiv de Maten Deba sou YouTube. Mentnan la kesyon, jodi an fò nou kapab mete responsabilite yo, donk kote nou dwe mete responsabilite yo. Tousuit aprè, le direktè jeneral AI de la Police Nationale d'Haïti, mesye Léon Charles, li fè yon entèvansyon, donk dan la près, nan kad yon konferans de près, kote ke li klè, li di ke sa k pase a, karnaj la, masak la, lanmò Kerby an, li soti anndan SPNH la. E ke se ta polisye Fantom seksyon 9 yo, ladan yo ki ta egzekite Guerby seksyon 9, ki ta egzekite Guerby Geffrard, e se ta polisye seksyon 9 yo tou, pami ladan yo ki se patizan Guerby Geffrard, ki yo menm pou vanje Guerby, enben, dan la sware, k al ouvri bal sou tout moun nan Dèlma 32, egalman donk, a Kriswa. Sa se vèsyon direktè jeneral de la polis la, donk pa enterim, mesye Léon Charles. Mentnan, reyaksyon an sur la toile des réseaux sociaux, madam, mesye, gen moun ki di ke poukisa direktè jeneral la kouri fè deklarasyon sa a, vi ke pa t vrèman gen anpil tan pou l te mennen yon ankèt. Nan 24 è. Pou dan 24 è, li gentan konnen. Avèk sètitid. Avèk sètitid. Kiyès ki touye Guerby Geffrard? Kiyès tou ki vanje Guerby Geffrard? Dan 24 è. Men kesyon tou ki poze aprè, si direktè jeneral lapolis la ka konnen kiyès ki vanje Guerby, enben l ka konnen tou jodi a kiyès ki touye Guerby. Paske. si ankèt li mennen an an 24 è a ka ba li ki polisye de seksyon 9 k al vanje Guerby, menm ankèt sa tou ka di l tou, lè Guerby t ale donk nan Dèlma 32 a, donk kiyès ki te asasinen l. E sa peyi ap tann repons lan donk nan men direktè jeneral de lapolis la sou sa. Men se la menm choz madanm mesye aujourd'hui. Les rapports des organisations de droits humains madanm mesye. Mwen premye fwa wi m wè dwa imen fè de rapò mache prese konsa. A wè. Menm jan DG a. Ok. Menm jan avèk direktè jeneral de lapolis la. E menm bagay li ye. Menm kesyon nou ka poze pou direktè jeneral de lapolis la, nou ka poze menm kesyon tou donk pou òganizasyon dwa imen yo. Ki mwen nan 20, nan mwen de 24 è aprè la sòti. Nan mwen de 48 è. Nan mwen de 48 è aprè la sòti de mesye Léon Charles, ki yo menm yo gentan gen rapò yo. E se plizyè òganizasyon de dwa imen ki gen menm rapò la. Mentnan, m ta sèlman bezwen konnen 2 bagay. Sou ki metodoloji ke yo mennen ankèt sa yo? Paske chak rapò yo, ni FGKL, ni RDDH, di yon bagay. FJ. FJKL di yon bagay, e ni RDDH, RNDDH di yon lòt bagay. Men yo ta sanse vle di menm bagay. Ki metodoloji ankèt yo? Ki lè, nan mwen de 48 è tan, rapò sou sa k pase Dèlma 32 a, pa kont gen anpil lòt bagay ki pase ankò deja nan peyi a, jiskaprezan òganizasyon dwa imen sa yo poko janm bay rapò a. Poko janm gen ankèt ki fèt sou yo. Egzanp, Matisan. Ok, egzanp Matisan. Èske nou janm tande òganizasyon dwa imen yo entèvni sou kesyon Matisan an? Sou kesyon Gran Ravin avèk Izo? Èske nou janm tande yo? Donk menm kesyon nou ka poze, madanm, mesye, e maten deba, n ap mete bagay la egzakteman kote l ye a. Menm kesyon n ka poze pou le direktè jeneral de la polis ki dan 24 è li gentan konnen kiyès ki vanje Guerby, kiyès ki touye moun yo, pa gen pwoblèm. E sèt kesyon è lejitim. Nou ka poze menm kesyon tou pou lèzòganizasyon de dwa imen, an mwen de 48 è, yo gentan pwodui yon rapò sou sa k pase Dèlma 32 a, e yo tou lè 2 pratikman ap di menm bagay, oke, e ki nètman kontrè a sa lapolis bay kòm vèsyon. Konprann byen madam mesye, se la nou vin wè ke gon kalimatcha. Lapolis faisant partie de du CSPN. Li gen sèvis dentelijans li kanmenm. Yo ba yon vèsyon dè fè dan 24 è. Òganizasyon dwa imen yo, nan mwen de 48 è, yo ba yon lòt vèsyon dè fè. Goumen. Mentnan, jodi a, madanm, mesye, nan kisa pou pèp la kwè la jodi a? Èske se nan vèsyon lapolis la? Oubyen èske se nan vèsyon dwa imen yo? Lapolis di ke se mesye Fantom 509 yo ki touye moun yo nan Dèlma 32. Òganizasyon dwa imen yo di se baz kase dife ke yo ta lye a Babekyou, Babekyou ki ta vle di gouvèneman ki touye moun yo Dèlma 32. Bon nan kisa pou n kwè la? Alò sof ke nan ka nan ka DG an nou pap nap nap tann nan men alò nou tap tann nan men DG a yon repons teknik. Men jisteman se la m prale Paske nan kad yon lanmò pa egzanp konsa asasina yon tire ki fèt fòk genyen etid balistik. Arestasyon kòrèk. Fòk genyen e sa yo depa avèk tèm yo non. Genyen e kòm si e lòske otopsi, otopsi prelve tout bagay sa yo. Answit yon DG se nan tèt tout moun yon teknisyen an la matyè. Lòske ou di avèk sètitid se, li pa di sa pourè èt oubyen sa ta sanble non, li di se Fantom. Mentnan, yon segonn. Se la menm choz ke. Il a été très affirmatif. Trè afirmatif. Se la menm choz ke òganizasyon dwa imen yo di. Non men. Òganizasyon dwa imen yo di se krache dife. Wi, alò menm bagay la. Menm bagay la. Kounya sof ke, sof ke. Se menm bagay la. Alò sof ke le DG. Li pa dwe rantre nan menm lojik sa a. Answit, lè yo poze DG an, kòman l fè gentan rapid konsa, li di ba l yon ti tan. Li pa di yo apwofondi non. Li di ba l yon ti tan pou l al, pou l konfime sa l di an. Men non, sa misye fè pa kòmsa. Se dabò lankèt, answit la konfimasyon. Wi, la nou kòrèk. Ou pa ka, jiske la, ekoute, se la, se la m ye avèk José Lexidor. Sa fè mwen di n sou tab maten deba, fò tout bagay klè. Paske nou gen yon popilasyon ke n ap fè edikasyon l. Nou gen yon popilasyon ke n ap enfòme. Fò l klè sou tab la. Menm konsiderasyon ke n fè pou lapolis la, menm kesyon n ap poze pou lapolis la, an mwen de 24 è, kòman direktè jeneral de lapolis la ka fè osi afimatif? Je suis entièrement d'accord, et ce qui est tout à fait normal. Ok? Se menm konsiderasyon tou, se menm kesyon pou n ap poze pou òganizasyon dwa imen yo, ki yo menm ki osi afimatif. Epi dayè, òganizasyon dwa imen pa janm pwodui de rapò ki dan mwen de 24 è, dan mwen de 48 è, yo pwodui yon rapò. Jamè. E gen plizyè bagay ki pase deja nan peyi a. Èske w tande òganizasyon dwa imen yo reyaji sou Matisan an? Non. Mentnan jodi a, lapolis di yon bagay, òganizasyon dwa imen di yon lòt bagay. Nan kisa pou n kwè? Mentnan, sof ke dan le ka de Léon Charles, kòm direktè jeneral de lapolis, madam, mesye, lentèvansyon de mesye Léon Charles sou la kesyon, lentèvansyon è grav, pèmèt nan tout. Paske se yon direksyon jeneral de la polis, se yon direktè jeneral de la polis ki fè l. Lè direktè jeneral de la polis la di, se mesye se Fantom seksyon 9 yo ki ta touye Guerby Geffrard. Non, non, ki touye. Ok, e se ta yo menm tou. Non, se ta non. Se yo ki touye l. Non, non, se pa, li pa di, li pa di mesye seksyon 9 yo ki touye Guerby, non. Non, ki, non, ki touye, ki fè tiri an. Wi, ki touye nan aswè a. E ke se ta yo menm, e ke se ta yo menm tou, an reprezay, ki ta touye. Anfèt, lòt pati ki pou Guerby yo, paske li vin prezante Fantom 509 kòm SPNH, e ke nan mitan yo ta gon divizyon, gon ekip ki pou Guerby, gon ekip ki kont Guerby. Non, m pa kwè sa l te di non. Bon, al tande l pou wè. Ok? Mentnan, epi l ta ale pi lwen pou l di ke se ekip Fantom 509 la ki ta responsab de karnaj ki fèt Dèlma 32 a, madam, mesye. Sa se yon bagay ki grav, wi. Wi, fò yo ta di kòman Guerby mouri tou. Li grav paske, madam, mesye, c'est un directeur général de la police qui a parlé. Mentnan, mentnan, fò nou atann nou a ki aksyon jodi a lapolis pral poze o kouran de ce week-end. Paske la, si direktè jeneral lapolis la pale, si direktè jeneral de lapolis la pale, fò gen aksyon ki swiv li. Fò gen des arrestasyon. Fò gen des avis de recherche. Li di li idantifye deja. Paske si li idantifye yo, fò gen des avis de recherche. E le danger dans tout ça, madame, monsieur, sa vle di ke li vin konfime ke anndan polis la, donk se ankò polisye yo ki pwoblèm anndan polis la. Paske si tou sa rive la, madame, mesye, n ap pale prè d'une vingtaine de moun ki mouri wi. E ke selon direktè jeneral de la polis la, se ta mesye Fantom 509 yo ki ta vini, ki pou vanje Gaby ki tiye moun yo. Nou ta vle di sa? Pou anndan lapolis la pou gen de polisye ki gen konpòteman sa kontre la sosyete? Paske Gaby, antre gimè, jiska prezan fòk gon ankèt ki fèt sou asasina Gaby a wi. Gaby yo asasine l, epi kounye a pou polisye Fantom 509 de, selon le direktè jeneral de la polis, deside vanje Gaby epi yo touye moun, pitit, manman pitit, papa pitit nan sosyete a. Bagay la grav wi. Donk li pi grav jisteman ke kesyon dwa imen yo kòm mwen di n, gon kesyon n ap poze se sou sa yo. Menm kesyon n ka poze a direktè jeneral de la polis la, fò n poze menm kesyon tou ok pou òganizasyon dwa imen yo pou osi prese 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 yo gentan pwodui yon rapò. E vèsyon direktè jeneral de la polis la li son vèsyon e vèsyon òganizasyon dwa imen yo li son lòt vèsyon. Donk ou pa konn jisteman nan ki vèsyon pou kwè. Se la le deba madam mesye a lemisyon maten deba. Mentnan m ap envite òganizasyon dwa imen yo mennen yon ankèt apwofondi sou lanmò, sou asasina jounalis Diego Charles. E yon ankèt apwofondi sou asasina Antoinette Duclaire. Mwen envite òganizasyon dwa imen yo, a pati de lentèvansyon di premye minis Claude Joseph, o kouran de lakèl li te tonbe an sanglo lè l t ap pale de madam Antoinette Duclaire de regrete memwa, mwen envite òganizasyon dwa imen yo mennen yon ankèt apwofondi sou asasina jounalis Diego Charles egalman sou asasina Antoinette Duclaire. E se Louko Désir k ap pale. M espere ke nou mennen ankèt sa a. Mennen ankèt apwofondi. Kòm nou se dè òganizasyon serye nan peyi a, mennen yon ankèt apwofondi. Apati de deklarasyon Premye minis Claude Joseph, entèvansyon l lan sou kesyon Antoinette Duclaire la, mennen yon ankèt apwofondi. Ok? Pou n gade asasina sa yo. Ki rapò yo genyen avèk karnaj la nan Dèlma 32 a? Èske yo gen rapò? Èske gen rapò asasina Diego Charles la avèk Antoinette Duclaire a? Èske l gen rapò avèk masak oubyen karnaj ki fèt Dèlma 32 a? E tou lè 2 fèt nan lye diferan. Diego Charles mouri, yo asasine l avèk Antoinette Duclaire nan Kriswa. E karnaj la, masak la, tiri a fèt nan Dèlma 32. Ki pa twò lwen. Men se 2 lye diferan. Wi. 2 lye diferan. Mentnan m espere ke òganizasyon dwa imen yo, sou baz deklarasyon Premye Minis Claude Joseph, li tonbe an sanglo, li kriye. Se sa 3 premye minis ki tonbe kriye. Ok? Donk sa di ke 3 ti kriye. Al gade deklarasyon an, mesye dam ki nan dwa imen yo. Al gade deklarasyon an. Mennen ankèt apwofondi sou asasina sa yo. Èske sa yo gen rapò avèk tiri Dèlma 32 a? Oubyen èske l pa gen rapò? Al mennen ankèt la. Ok. Sou kesyon dwa imen tou egalman. Ala mesye, maten deba l ye. Verite a se sou tab la n ap mete l. Gon batay politik antre le doktè Reginald Boulos. N ap vin sou kesyon toutalè. M panse gen Ibwen ki ta swete fè yon entèvansyon. An nou pran Brown, an nou pran Brown, an nou pran Brown. Ok? Donk sa se yon dosye n ap swiv isi an emisyon Maten Deba. Donk moun k ap poze kesyon, poukisa direktè jeneral de lapolis la nan mwen de 24 è gentan di ke ok, li konn kiyès ki asasinen, li konnen ki gwoup anndan polis la ke l idantifye kòm polisye de seksyon 9 ki ta vanje Guerby. E menm kesyon pou n poze tou, kòman òganizasyon dwa imen yo nan mwen de 24 è gentan pwodui rapò yo sou kesyon sa k pase dèyè Ok, mwen menm sa m ap di. Ok, plizyè bagay ki pase nan peyi a, m pa di anyen. Sa m ap di nan kad dosye sa. E antanke. Epi metodoloji ankèt la tou. Antanke, nan kad dosye kèlkeswa peyi, yon direktè jeneral de la polis nasyonal, li pa dwe emosyonèl. Kèlkeswa direktè jeneral de la polis nasyonal, li kapab gen premye eleman de enfòmasyon. Men se klè. An kèlke minit ke yon aksyon komèt. Wi. Si gen direktè jeneral de la polis vre, tout bon. Klè. Menm jan avèk yon minis de lenteryè. Wi. Fòk mwen di w ke Louko Désir, le ministre de l'intérieur, te gen premye eleman de enfòmasyon sa. Kon sa k te wi. Enfòmasyon sa ou tande k ap veyikile yo, le ministre de l'intérieur, Kon sa k te. Se li menm ki pataje enfòmasyon an avèk direktè jeneral la. Ok. Le président de la République te gen enfòmasyon yo tou. Ok. Tout leta a an branl nan moman bagay sa k pase a. Ok. Yo te gen enfòmasyon sa a menm jan mwen menm mwen te gentan genyen l lan. Depi sou lanmò e Guerby. Depi sou lanmò Guerby a. Ok. Lapolis nasyonal an branl, yo konnen egzakteman ki gwoup moun ki touye Guerby. Ok. Ki gwoup moun ki touye moun yo. Ok. Eleman de fòmasyon w tande direktè jeneral lapolis la veyikile a, se tout gouvènman an ki gen tout enfòmasyon yo. Sa di mwen menm, kòm mwen menm, antanke mwen menm, m te gentan gen enfòmasyon yo, mwen lage enfòmasyon an paske m te gentan genyen li. Yo menm yo te pran tan pou yo te vin bay li. Konprann byen wi. M lage enfòmasyon an a 11 è. Direktè jeneral la t al bay konferans bò midi. Midi edmi, inè, e pa sa? Mwen m te gentan lage l. Sa k rive anndan peyi a, se ke maten deba depi l di w bagay. Non, se, ekoute, non, se bon zenzenn. M pa konn si w konprann non. Non, bon, bon zenzenn. Mentnan, bon zenzenn. Koulye a la, ki goumen k gen la? Se yon goumen ak maten deba wi. Yon goumen ak maten deba? Ou pa t janm konn sa monchè. Men move goumen mon frè. Oh oh! Move goumen.